Mesye dam, nou nan pwoblèm pi rèd. Moun ki gen moun Jeremi, Chalye, Tigwav, avèk depatman Nip, pran kontak avèk fanmi w. Yon gwo kokennchenn tranblemanntè 5.42, bagay sa a li kraze moral mwen. M panse bagay tranblemanntè sa l te fini pou nou. On tranblemanntè ki fèk pase la a, ki sanble pa fè gwo dega, men sekous yo kontinye. Rele fanmi w, rele zanmi w, eksplike yo, mande yo kòman yo santi yo nan moman an la, èske tout moun byen, èske tout moun anfòm. Paske nou nan yon Ayiti ki, m pa ka di, yon Ayiti tèt chaje. Bandi pa ase pou nou, tranblemanntè toujou kontinye ap fè ravaj sou teritwa a. E tout moun rete veyatif, moun ki nan zòn a risk yo, moun ki nan zòn ki abitye gen tranblemanntè yo, dòmi yon je fèmen yon je louvri, mèt kòk veye kò, priye Bondye, epi mete tout mwayen nesesè yo an mach. Pyès enpòtan w, ti kòb ou, ti alimèt ou, ti balèn ou, ti bwapen w, ti dlo w, ti medikaman w, ti manje w, mete yo yon kote. Pou nenpòt bagay ki ta pase a, pou ou menm pou yo tou anba men w, dokiman w pou ka vole ansanm avè yo. Pa riske vi w. Lavi w pi enpòtan ke tout bagay ke byen. Like, pataje, n a wè ankò.